Anndan travay la, lè m antre. Ki laj li te genyen? 23 zan pitit mwen genyen. 23 zan l genyen. Yo pran l, yo toufe l, yo touye l. Yo pran de pye l foure. De pye l foure anba yon bankèt konsa, li tou rèd atè a. Kankou yon timoun, yo mete de pye l pou l pa fè okenn mouvman. San, kot san sa yo sòti? Poukisa mezanmi peyi a konsa? Pou krim sa yo ap pase nan yon peyi konsa? Pou moun pa ka jwenn jistis non. Nou jwenn yon galon atè a, nou pa konn sa k ladan l. Te gen yon tep atè a, nou pa konnen. Sèlman nou antre nou jwenn pitit la tou rèd ap benyen nan san. Nou jwenn li tou rèd ap benyen nan san. Adjo ede m jwenn jistis mwen. Pou grenn pitit fi 23 zan m nan ede m jwenn jistis mwen. Kòm konn peyi a pa gen jistis la. Fòk m jwenn jistis mwen. E pou m jwenn jistis mwen. E madam ou se manman Jimenta ki mouri an, avèk ki santiman ke ou te pran nouvèl sa a? Bon mwen menm mwen salye radyo Megastar. Avèk Bouyon Enfo. Bouyon Enfo, telespektatè, telespektatris k ap gade m, k ap tande m. Bon pitit mwen sòti lakay li byen pwòp, l al travay. Se papa l ki depoze l marasa. Epi lè l ale, li vin vè 11 è. Men avan, chak li pral travay, m toujou di avan l rive, fòk li, depi l rive nan travay la, fòk li fè m konnen. M di w rive, fè m konnen w rive, vè 11 è 36. Pitit mwen rele m, l ap pale avè m. Se ti sè l, li di ti sè l la konsa, Ou wè manman m manje? Li di wi, li manje wi. Li di si manman m pa vle manje, ba l baton. M ap gade pitit mwen sou kòl videyo, l ap pale avè m, l ap souri. Men depi a 11 è 36 lan, nou tcheke telefòn li, nou wè nèt la ouvè men li pa online. Paske se yon moun ki renmen chat avèk zanmi, nou wè l pa janm online. Lè m gade mwen wè, li fè 4 è, paske depi l 4 è, premye jou travay la, se a 4 è l te vini. Lè l fè 5 è, mwen m poko wè l, demwazèl mwen an di, Manman apa w pa rele Juventa? Mwen di konsa, Rele l pito. Li pran telefòn li rele l. Sone telefòn, pa janm dekwoche. Nou sone telefòn, tout moun nan kay la ap fè apèl. M di kèt, Juventa pa konn fè sa, gèlè gon bagay. Lè l fè 6 è, m pa wè Juventa, m toumante. M santi ke m gon bagay, m toumante. N ap rele toujou, n ap fè apèl, n ap fè apèl. Kounye a la, m di, swa, e se yon timoun depi l sòti, depi l wè gen blokis, li toujou rele manman, m nan blokis wi, m ap vini. M wè l fè 6 è, l pa rele, m di ke l nan blokis. N ap swiv, nou la. Kout telefòn adwat, kout telefòn agoch, n ap rele zanmi, n ap rele moun. Len ap ba nou kontak lòt. Zanmi n yo ap di men kiyès pou n rele. Tout moun nou rele yo di yo pa wè Kantav. Yo pa wè Kantav. Li te mande m yon minit sou telefòn mwen yon lè pou m te rele mesye a. Se sa k fè m vin jwenn nimewo telefòn mesye a mwen rele l. Se sa k fè nou vin jwenn nimewo mesye a, nan chache nou jwenn nimewo a nou rele. Nou rele yon zanmi n. Zanmi an di, m pa wè Kantav non. Nou rele yon lòt zanmi n. Zanmi an di m te pale avè l depi maten. Lè m wè bagay la twò di, lè y ap mache, papa di, m ap pran lari wi. M di non m p ap ka kite w al poukò w non, m prale tou. Ti sè l la di l prale tou. Nou pran lari. Men depi avan nou deplase, nou rele mesye a. Li di, o, m fè m enkyèt wi, bagay. E m rele l tou, mwen pa jwenn li. Sa rete la. Nou rele l ankò. Li di, m ta vin lakay nou, e lakay nou m ta vini, e m pa konn kay la. Ti fi m nan di, ou pa bezwen enkyete w, depi w ap vini, n ap ba w adrès la. M di, fè n ann pran lari. Lè nou pran lari, nou pran randevou avè l Fleuriot. Non, avan sa, li te di pou n al, l ap tann nou bò Pak Souveni. An palan sa, se mesye a. Mesye a. Kounye a, m di vè l, Pak Souveni twò wo pou nou. Ann pran randevou avè l Fleuriot. Kounye a, vè l pa t gen gaz. Kounye a, lè nou rive Fleuriot, nou kanpe anba ponp lan. Nou kanpe, nou rele l, li di nou li tèl kote, ki kote. Y ap fè fouy, li nan wout, se sa k fè l poko ka rive. Lè l resi rive, bon wè nou tèlman anba ponp lan lontan, yo gentan pase chenn devan ponp lan. Nou la, lè n gade nou wè l parèt. Li di menm anfas nou an wi. E sa ki lè li te kapab ye? Li te ka nan 8 è konbyen yo. Li parèt, o menm anfas nou an wi. Kounye a li vire l al pase, li vin jwenn nou anba ponp lan. Li di se ou menm ki papa demwazèl la? Mari m nan di wi. Li vini nan machin nan, nan pòt la kote m ap kriye a. M poko konn anyen m ap kriye. L ap konsole m. Manmi pa kriye. O nou pa ka pèdi tan non, nou pa ka pèdi tan. Ann al nan espas la, ann al nan espas la. Li pran devan. Limyè machin nan te gentan etenn depi nan wout. Nou swiv li. Lè n rive, premye moun ki desann machin nan, men m chita nan machin nan m ap kriye. Se wè m wè l li fè, Woy! Li mouri. Papa pitit la kouri desann. Mwen kouri desann. Lè m gade m wè pitit mwen an blayi atè a benyen nan san. Lè m gade m wè l ap benyen nan san. M vire l, nou leve rad li. M panse se tire yo te tire l. Lè m leve rad li m pa wè tou bal. M pa wè anyen. San ap sot nan nen, san ap sot nan bouch. Men gwòsè kou l, li anfle atè a. Li gentan tou rèd. Oh poukisa? Poukisa krim sa? Sa l fè? Yo tiye l ban mwen. Yo efase l nan lavi m. Yo retire pitit fi m nan nan lavi m. Yo retire l nan lavi m. Yo efase l nan lavi m. Gade sa yo fè m. Lè m kòmanse rele, moun sanble lapolis. Misye kanpe. Li menm ankò l kouri travèse lari a. L pa konn kote pou l met kò l. Li kouri travèse lari a. Lache yon boutèy wonm ba mari m nan. Li kouri l pran yon boutèy tou. Li pa konn kote pou l met kò l. Zen pete, diskisyon. Vin gon yon mesye, bòfrè mari m nan ki parèt. Bòfrè mari m nan di, m pa konn sa n ap fè la non. Dat sa nou poko mare nèg la. Yo fè diskisyon, polisye yo tonbe fè diskisyon, gen youn ki brake zam li klap klap. Li di y ap arete l. O, si w ranse la, m arete w. Epi m di vin arete m. Poukisa? E moun li gen dèyè l? Yon ensidan ki pase nan jou sa yo la. Eksplike enpe pou tout oditè, telespektatè yo kòman sa ye pa rapò avèk jan genyen yon tip de demwazèl ki mouri. Eksplike nou enpe kòman, kiyès ki te demwazèl sa? Bon, pou kòmanse, m ap di Radyo Tele Megasta mèsi pou asistans. Avèk Bouyon Enfo. Wi, Bouyon Enfo ki ap ba nou patisipasyon nou, èd nan dosye a pou ke nou jwenn limyè e ke pou tout fanmi an kapab satisfè. E sa ki pase a, se yon demwazèl ki rele Juventa Cantave, se pitit mwen, se ki jwenn lanmò li nan men yon endividi ke yo te refere l al travay. L ale premye jou, dezyèm jou l ale, yo tiye li. E ke malgre tout sa k fèt, e nou fè tout efò, tout demach ke nou jwenn kò a, apre anpil pwoblèm. E ke m ta vle rakonte fè a, jan sa te pase. Lè manman l, mwen menm, li fè anviwon 4 è, kòm dabitid li toujou vin lakay li. Li fè 5 è edmi nou pa wè li. Nou, n ap rele l, rele l, rele l, nou pa janm ka jwenn li. Li te anviwon 11 è 36, li t ap pale ak manman l sou videyo avan yo te tiye li. E di maten? Di maten, 11 è 36 di maten. Li fè videyo, l ap pale ak tout timoun yo nan kay la la, li ap souri, di manman pou manman manje. Fini, apre nan lè 4 è edmi, 5 è, nou pa ka jwenn li sou telefòn ankò. E lè nou vin pa wè l konsa, kisa ki pouse nou, ki fè nou ale chèche kote l ye? Mwen rele plizyè, li jwe feyton, li jwe plizyè feyton. Nou rele zanmi feyton l yo, yo di yo rele l yo pa ka jwenn li tou. Lè ap refere lòt nimewo telefòn pou nou jwenn, nou jwenn mèt travay la. Pale nou enpe de kòman li menm li te di nou li te jwenn travay la, kòman sa te ye? Bon, se yon jou li leve, li di mwen ke, papa, m pral travay samdi wi. Li di m pral gade samdi, men semèn nan m pral travay paske M di ki travay? Li esplike m, li di li pral gade lè l vini l ap di wi. Lè l vini li di papa m jwenn travay yon mesye ki gen bay estrikti yo, bay bwa li fè, mèb, bagay sa yo. Epi m di konbyen kòb y ap peye w? Li di papa y ap peye 1000 dola. M di a monchè mwen pa bay 1000 dola. M di chita m lakay la mwen. Ou pa menm. 1000 dola ameriken ou ayisyen? M di pa gen pwoblèm sa, m di m ka ba w manje, m ka ba w bwè. E chak lè m vwayaje, m ba w kòb, ou fè sa w vle avèk mwen. Li di papa kite m al deraje mwen, m p ap fè anyen nan kay la, kite m al distrè m. Men li ale avèk entansyon kote ke se pa pou kòb, l ale pou l jis pou l dezannuiye li, li bezwen yon kote pou l distrè li. Finalman, men kòman li jwenn travay la. Li ale kòmanse travay la nan madi, nan mèkredi, yo tiye l. Ki vle di ke la, ou te, ou t ap eksplike lè nou te vin pa tande nouvèl li, kòman Bruno te rive nan travay la? Se yon zanmi ki refere n avèk mèt travay la, nou jwenn telefòn mèt travay la, nou rele li. Lè nou rele li, li di li pa la, li jis Laboul. L ap vini. Li rele l tou, li di li pa jwenn li tou. Nou fè randevou avèk li, li ba nou randevou bò Pak Souveni. M di machin mwen pa gen gaz. Alò otomatikman ke m pa ka vini, m di madanm nan ann sòti, ann pran lari pou nou konn kot tifi a ye. M chak moun m wè nan lari m ap gade, bon m rele, m wè, on dirè m wè tifi a dèyè yon moto. M rele, m di jij, m gade m wè se de polis ki sou yon moto. M di oh! M di m wè jij ki dèyè moto a wi. Bon, nou kontinye. Nèg la pa pale avèk nou, li ba nou randevou Flerio. Nou pran Flerio. Nou fè plis ke 30 minit kanpe Flerio. Apre li parèt, lè l vini, li di nou sa k pase e manman e papa m di wi. Li di nou ann ale, ann ale. Men gen anpil pawòl ki pale sou telefòn. Jis m ba ou l brèf. Lè nou ale, li swiv li. Men o kou de la wout, lè m di m pa ka jwenn ta, m di mesye, li ta bon pwoblèm la wi. Manman di sa l ba ou m di a li ta bon pwoblèm wi. M pa kwè li ka fè kidnape l la non. Li machin nan etèn solisyon. Depi bò Takriz. Li machin nan etèn. M kontinye wout la tou san limyè a, m ale anba pòt Flerio. Apre yon de twa minit, nou pale a telefòn a mesye a, li parèt. Tou cho tou bouke, rapid! Li di nou, nale, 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 prese, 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 prese. Lè nou kouri al a misye, misye rive devan travay la, li desann machin li, li parèt, li kanpe devan vit machin nan genyen, kay la genyen yon vit. Mesye sa, se mesye ki te. Jean Pierre Jean Jacques. Ok. Li di, woy, li mouri. San ke l pa ouvè pòt la. Vit la, vit la, sa nan vit la, li gade, woy, li mouri. M kouri desann machin nan, bow, lè m gade, m wè tifi a kouche atè a. M di, woy, ti madanm mwen, yo ta mouri, yo gaspiye. Men èske pòt la fèmen? Non. Non. Pòt la rete tou ouvri? Wi. E gade la, e, kounye a misye di se, yo di li te pran blokis sou wout Frè, li pase pa bò Rita. E lè nou wè misye vini, non, misye pase sou wout Taba. Lè la nou, misye pase menm rive nou. Men kòman nou te nou wè mesye sa a ki te, kòman nou te wè li menm? Rad ki te sou li. Vizaj li, kòman nou te wè li? Mayo krèm ki sou li. Èske nou te wè li? Mawon ou krèm? On ble li ye? Nwa, wi, koulè pa konn. Èske men nou pa wè se yon moun ki te ap goumen, ki t ap fè. Non, non. Nou pa swiv sa. Nou pa swiv sa. E emosyon. Paske ou gon timoun konsa, ou pa wè yo, ou pa wè yo, li mouri. Li vin ap pase men nan kou manman an pou l konsole li a. N ap regle sa, pa gen pwoblèm, n ap regle sa. Mwen li di papi, n ap regle sa, l al achte yon boutèy wonm ban mwen. M palan de mesye Pierre Jean Jacques. Pierre Jacques, wi. M pran wonm nan, m jwe de twa kou atè. Bon, ke m ka di kès mwen ye. Wi. M se yon inisye. M konn ti pawòl mwen. M di ke limyè djayi. M lage 3 kou atè, epi e ginen m ye, m rele ginen yo, m di ginen yo ede m nan sitiyasyon an. Kounye a la, m pran yon kou vin m bay boutèy la. Kounye a madanm nan ap kriye, tout moun ap kriye, moun zòn nan sanble. M kouche sou tifi a atè a, m bat kè li, sa m fè pou li. San nan figi li, m niche figi l a tout san. Ki vle di li ou jwenn li a l ap bay san? Wi, nan tou nen li, nan bouch li. Bouch li ap bay yon bagay krèm, yon bagay, yon likid. Se kòmsi yo toufe li, bay bwè tou. M jwenn de pye li sekestre nan yon bankèt konsa, li pa ka fè mouvman. M jwenn men an konsa. Chèn nan, chèn nan sot nan kou li, epi li gen yon galon. Ki vle di chèn nan kase? Wi. Li nan tout kase. Ki vle di ou wè se yon moun ki t ap goumen avèk yon lòt. Wi, tèt li ap bay san. Ok. Ayè yo ba l yon kou l tonbe, epi yo fè sa yo vle avè l la. Epi tristès, lapèn, kriye, tout moun ap kriye. Epi lè m rele ekip moun bò isi yo la, epi zanmi tonton m parèt di fò yo arete nèg la. Lapolis di yo pa ka arete misye konsa. Lè nou tonbe anraje, nou tonbe fè bri, yo polis yo youn ap pale a lòt, epi moun mwen yo ap fè bri, yo di si nou ranse la talè yo kraze nou tout. Polisye yo? Wi. Sa, Malgre. Ki komisarya? Taba. Malgre timoun nan mouri. Wi, y ap ba nou presyon pou nou pa fè bri. Paske gen youn, bon, gen youn ki baskile zam ni, li di, o, depase la, depase la! Pou nou ekate kò nou, pou yo kite, pou yo fè sa yo vle a. Ki vle di misye se yon gwo bawo li ye nan Taba. Yes. Ou panse misye se yon bawo nan Taba? Genlè sa, genlè sa. Paske e sou katye li ye. Lè nou poze kesyon, e Pierre Jacques di ke li te kite chofè travay la avèk tifi a andedan an. Se sa li di. Pa la swit, chofè a mawon. Pierre Jacques rete la a yon lòt moun ki te avèk li. E lè nou jene polis yo anpil, yo rele sou radyo, yo di ke y ap mennen nèg yo nan gadavi. Epi menm kote a tou m rele Mèt Chéry, nou fè plis ke 3, 4 èdtan ap chache yon jij de pè pou n fè konsa nou di ke nou pa ka jwenn. Se Mèt Chéry ki rele yon zanmi n ki jij, zanmi an deplase vin fè konsta pou nou. Li anviwon pran 3 zè konbyen. Konsta fèt, jij la ale nan komisarya, li pase, li fè entèvyou avèk misye, li mande pou yo met misye nan gadavi. E yo 2, e lè y ap fouye valiz misye, bay efè l te genyen nan men li, yo jwenn misye gen tikè pou l te vwayaje jedi, li tiye tifi a mèkredi. Yo di la, li t ap tiye tifi a epi li t ap vwayaje. Yo jwenn bwòs dan, paspò l, tout afè l nan yon bèg e yo 2. Tout te gen tikè yo pou yo te ale. Men kòman ou menm ou entèprete krim sa ki fèt la? Yon bagay ki malonnèt. Se son krim ki byen planifye. Byen planifye, yon bagay ki planifye li ye. Yon bagay planifye li ye, se, e yo, moun zòn nan di se pa premye fwa ke misye tiye moun anndan. Se bagay ke yo misye konn fè deja. E moun zòn yo di, Pita mouri depi gwo bonè. Depi vè 2 3 zè Pita mouri deja. Moun zòn nan wi, anfas bagay la gen yon biznis, gen biznis. Moun zòn nan di, ah ti sa mouri, gade yon timoun vin travay li mouri. E la, chofè a, se anfas la kote moun zòn yo ye a, e la e al fè baz li. La se yon bagay tout moun katye a konnen. Ou menm, Cantave, kòman ou konsevwa tout sa ki rive nan moman sa a, pa rapò avèk jan pitit ou a pase a? Bon, m mande pou lajistis ayisyèn ban mwen konkou, pou yo ede nou, pou fè limyè djayi.